Hi guys, jodi a mwen vin montre kòman pou nou konsève sitwon, grenadya, zoranj, nenpòt fwi nou genyen k ap pouri pandan ke nou poko pral itilize yo. Jan nou kapab wè la, mwen gen yon pi sitwon ki vle pouri. Kisa m fè lè yo konsa oubyen grenadya? Mwen pran yo, m koupe yo, mwen peze yo a leta bri. Epi mwen vèse yo nan ti moul sa nou wè n ap gade akote a la. La se mwen menm k ap pire sitwon yo. M ap retire po a. M ap fè sa pou chak grenn sitwon. Epi nou pral wè kisa m pral fè avè l. Tout bagay bon pou aprann. Paske mwen menm pafwa gen des astuces m bezwen. Se sou nèt la mwen montre, mwen monte, m al chache l pou m wè èske pa gen yon moun ki te poste yon fason, yon bagay, yon astuce kòman mwen te kapab fè. Anpil fwa m jwenn, pafwa tou mwen pa jwenn. Jan m te di lan yon videyo avan, mwen pa jwenn, mwen pa wè anyen twò gwo kounye a pou mwen poste oubyen pou mwen pataje avèk nou. Paske si ou menm ou pa bezwen l, yon lòt moun pral gen bezwen l. La m ap montre nou, si nou pa genyen pèz sitwon, nou gen dwa peze sitwon an avèk men nou tou. Se sa k fè n ap wè m mete pèz lan de kote, epi mwen pire sitwon an avèk men m. La n ap pire sitwon an. Nou pral fè sa pou tout sitwon ki lan kivèt la nèt. La m repran pèz la paske li pi fasil pou mwen. E lè m pire avè l tou, mwen santi tout ji sitwon yo vrèman tonbe, tout soti. Epi mwen repran pèz la. Pa bliye ou menm ki Kanada, Montréal, k ap chache yon bon restoran, yon bon patisri ki fè kokiyòl, ki fè tart kokoye, ki fè pen patat, ki fè bon kònè, poulè, bèf, aran, mori, ki fè très royal. Toujou kontakte nou lan nimewo nou ki se 438 226 7754 oubyen pase sou sit wèb nou k ap lan deskripsyon, lan lyen lan videyo a. Nimewo telefòn nou se 438 226 7754 oubyen ou ka toujou pase wè nou sur Montréal, Canada, lan 1828 rue Bélanger. La, m ap sekwe paswa a un peu pou m fè ji ki ladan an tonbe. Epi la, se dènye grenn sitwon an n ap pran pou nou koupe, pou nou al peze. Epi pou m montre nou ti sekrè. Ou menm ki itilize sekrè sa pou konsève swa sitwon, zoranj, oubyen nenpòt sa ou deside an, nenpòt sa ou genyen ki sou fòm likid, ou kapab fè li konsa. E m garanti w l ap byen konsève, li p ap gate, ou p ap regrèt ti astis sa. Anpil moun ki wè moul lan, mwen konnen nou gentan gen yon ide de kisa mwen pral fè avè l. E pou moun ki pa konnen yo tou, mwen pral montre nou. Ou wè la, se grenadya. M ap montre nou la, se grenadya mwen te pran, mwen fè menm bagay la, epi mwen mete li konjle. Lè w wè m pral itilize l, la li yon jan mou. Lè w wè m pral itilize l pou ji, m nèk pran youn, mwen mete l nan yon vè, mwen mete yon ti dlo, mete sik epi m bwase. Mwen pral fè menm bagay la avèk sitwon an. Li kapab dire osi lontan ke ou vle, toutotan ou pap itilize l, w ap kite l nan konjelatè e l ap ba w anpil tan konsa, ou pap pèdi engredyan w yo, ou pap fè defisi. Mèsi a tout moun ki te gade videyo a, n ap wè pou yon lòt videyo. A la prochèn! Bye!.